Letènèl, Letènèl. Mesye, gen moun ou wè k pa vle moute nan dezè a, yo gen rezon yo wi. A wi, yo gen rezon, paske pikan, pikan sèlman se yon pwoblèm. Men, se la tou. Lè w vin chache Bondye, ou jwenn Bondye. Amèn. Fè atansyon wi, sèvant, pou w pa pike. Ah, Seyè, nou bezwen machin wi, Seyè. Ale. Bondye ap voye yo. Bondye ap voye. Sèvitè, sa va nòmal? Ey, sa va, frè Sajès? Frè Sajès. Ey, alelouya! Ey! Sa k pase? Li gen yon vye espri sou li. Non. Yon vye espri. Talè. Sòlda, nou nan batay. Nou nan batay, kanpe. Leve men nou anlè. Ke espri move sa ki sou kò sa, ke l kite l kounya dans le nom de Jésus. Sang de Jésus. Sang de Jésus. Alléluia. Merci Seigneur. Sang de Jésus. Merci Seigneur. Frè Sajès. Frè Sajès. Pran kòm sa. Leve non, leve. Alléluia. Fò motive plis wi sèvitè. Motive plis. Motive plis tande sèvitè. Bon, kote w te ye la frè Sajès? Sa k pase, kòman m fè eta sa? Konnen w ap viv nan yon lye malfektè, plen gangan nan zòn nan, dyab bezwen jèn gason, fè anpil efò tande. Ok, m swete ke ou pran bagay yo plis o serye tande. Kote zam ou frè Sajès? Kot zam ou? Ok frè m. M pa t mache avè yo, se pandan m te anba la. Ou ap mache ou kite zam ou, bon konnen bib la zam ou li ye, ou ap mache ou kite l. Tèt chaje. Ebyen ok, ann ale. Li santi l fèb. Sè Gertrude, kòman w ye? Oh, anfòm wi sè m, m pa janm wè w. Depi aprè etid la, m pa janm gen kontwòl ou non. Ou konnen nou la, n ap bouje, nou nan ti aktivite nou sè m. Bon, depi sou sa w te fè nan etid la sè Gertrude, ayayay. Kisa l te ye la sè m? Oh, m wè nan etid la, se dòmi sèlman w rete w ap dòmi. Ou konnen sè m, nou vrèman fatige, ou konnen lè pou nou fè ti manje, ti lave, bagay sa yo, nou fatige Si pastè a di 10 pawòl, menm 2 m pa kwè w tande la. Ah sè m, m p ap ba w manti, m pa tande anyen vre. M pa bon menm jan pastè a t ap pale a m pa konn sa l t ap di paske se. Fò w chanje wi sè. Oh! Frè Douko, kòman bagay sa fè rive? Monchè, m pa konn si de swiv yo t ap swiv mwen lè w t ap ban m kòb la. De mesye, m pa konn si de swiv yo t ap swiv. Wè bon, men telefòn mwen yo pa pran. Yo annik di ban m kòb la. Kounye a m di kisa? Kounye a yo di ban m kòb anvlòp anvlòp la. Kounye a m annik pran tele m la. Kounye a, bon, m pa konn sa m pral fè non. E tout espwa m, wè, depi lè w ban m kòb la, zak la, M gentan fè yon pil bidjè sou kòb la, paske m gentan konnen lakay pa bon, men sa m pral achte, men sa m pral. Bon, m pa t ap menm achte diri menm. Yon ti mayi m ta pral dèyè. Mayi a, ou konnen mayi a t ap fè plis la. Diri a lò kwit, tankou mwen menm, lakay mwen, si m goute yon gode diri, sa e goute l ap goute, men si m jis yon gode mayi, l ap fè yon bon ti valè, pa egzanp, nou ka enjoy nou. Yo pran nan wout la, mwen menm m pran la. Yo ta panse nèg yo ta wè m gen cheve, nèg yo ta panse se menm moun avè yo, yo gade tanperaman w, stil ou, paske yo wè m pa kòmsi m pa menm jan ak tout lòt nèg yo. Yon nèg vini, e kòmsi m ta vle di w se, ou wè si te yon lòt moun ki te ban m kòb la, se pa frè m legliz mwen ki te ban mwen, m t ap di, se ou menm ankò frè m ki te voye kòb la. Jan nèg yo vini an. Nèg yo nik di, ban mwen, ban m sa k nan mwen lan. Bon, m di m pa gen, yo di ban m anvlòp la, yo pran anvlòp la nan men yo ale. Dieu descend de grâce, de notre miséricorde et grâce. Alpha Omega, le commencement et la fin, nou nan syèl la. Nou beni non Senyè, nou egzalte non, nou respekte non Papa, nou ba w glwa. Epi nou di w mèsi Senyè pou gras ou, mèsi pou lanmou w. Mèsi Papa Bondye pou konpasyon w, pou mizerikòd ou, Bondye ki p ap janm fini. Konpasyon p ap janm manke nan lavi nou Senyè Dye. Oh non sa Etènèl. Nou ba w glwa Papa, ou te fè nou dòmi nou leve Senyè. Ou fè nou travèse. Ou konnen m ede m priye sè m, ede m priye pou m ka kite l. Ede m priye sè m. Mezanmi! Oh! Bondye ka fè tout bagay sè m. Si son moun ki t ap di m m pa t ap kwè non. Men se wè m wè. Bondye bon ou wè a de zye ou. Bondye ka fè tout bagay. Ede m priye sè m pou m ka chanje. Ebyen. M ap ede w priye. Ebyen sè m te kontan wè w wi. Ebyen mwen menm tou wi. Ebyen mèsi pou konsèy la sè m. Dakò pa gen pwoblèm. Ok sè m. Dakò. Monchè Jack la, m pa konn sa w ka fè pou mwen ankò, si w te ka jwenn yon ti bagay ankò Jack la, t ap fè m byen wi. Frè Douko, pou n te ba w sa la, nou te gen plizyè moun nou te mete ann atant wi. M konnen Jack la, m konnen kòman bagay yo, men kòm se sèl sè a ki te konnen, pa lay lòt moun legliz yo, sitou pou pastè a, pa lay pastè a pou mwen ki ka wè si li ka jere sa, silvouplè, paske bagay yo pa bon. Bagay yo di, frè Douko, bagay yo di. Ou konnen bagay yo di. Mwen menm pou m lave rad m al legliz la, anpil pwoblèm wi. M konn annik ale m mande moun yo ti kal savon m ka al benyen. Pa benyen m al benyen vre non. M pa jwenn rad, m pa jwenn savon m ka lave ti rad legliz yo. Frè Douko, m pa ka pwomèt ou anyen. Sèlman, m pa konnen, m pa konn sa m ka di. M pa ka pwomèt ou anyen. E sèl espwa nou m gen paske se legliz. Depi w legliz se moun legliz yo ki kòmsi ki kòm fanmi. Nou mande w padon Etènèl dèzame pou inikite nou yo Pè de glwa, pou sa n fè de bon ki pa bon nan moman sa Etènèl. Nou bezwen w Papa, nou bezwen w Papa Bondye, nou bezwen w plis ke avan Senyè. Nou santi Papa Bondye, an nou swaf Senyè Dye Papa, nou santi nou aswafe Etènèl. Nou bezwen w nan lòt nivo a Bondye, nan mande w lave nou, purifye Etènèl dèzame, o Papa Bondye netwaye nou nan moman sa. Mete kondisyon. Monchè sèvitè, pou kesyon peyi ou pale a, èske nan peyi sa a moun ka sèvi Bondye? Wi moun ka sèvi Bondye, kèlkeswa kote ou ye ou ka sèvi Bondye. Ou te mèt chanje peyi, chanje zòn ou ka sèvi Bondye. Men ou bezwen pou se yon vrè kretyen. Se sa ke ou bezwen. E pou ou se yon vrè kretyen, premyèman, fò w konn lapawòl e fòk Sentespri abite nan ou. Sa ap pèmèt ke ou se yon vrè kretyen. Epi, m ap di w, kèlkeswa pwoblèm ki ta vin sou chimen w, pa kite l pote w ale jis pou w rive menm dekouraje nan bagay Bondye. Oke? Satan la, l ap toujou fè tout sa k depann de li jis pou l wè pou l kapab rale w. E a chak fwa w febli, l ap aji nan feblès ou. Oke, frè m. E nou menm ki fanmi, e nou menm legliz ak fanmi. Mwen, moun lakay mwen, m gen fanmi se vre, men yo pa itil mwen anyen non. Tout espwa m e sou nou l ye. Pè Douko, mwen si e nou k fanmi w vre, men nan ka sa la, m pa gen anyen m ka di. Ou wè pou m te ba w mwayen pou m te ba ou a, se pastè m t al kote pastè pou te ban mwen nan pòch li, pou m te jwenn ansanm avè w. Jiska mentnan m poko ka jwenn pè Douko. Sèl sa w ka fè rive, bon, esplike yo sa k rive a, paske mwen m pa wè ak ki kè m pral devan yo ankò m al pale avè yo, aprè m deja pale ansanm avè w, m pa ka repale avè yo, paske yo menm ki pale avè yo a, si m ale la ankò y ap panse kòb la ou pa ban mwen l. Anben, frè Douko, n ap panse sou sa, m poko ka ba w repons non. M pap ka rete non, frè Douko. N ale wi. Ede m priye. Dakò, dakò. Sa k pase w la menm? Depi kilè w gen vant fè mal sa a? Wouyy! E twazan m gen jan w wè m nan wi sèvant, twazan m al ka gangan, m al lopital, tout sa m genyen fin pase, wè kounya la men m lage 100 goud. Men èske w pa kwè gon moun ki ka geri? Wouyy! Pa gen, pa gen. Pa gen, gen moun ki ka geri. Ou wè pandan m legliz la la, sèvis la poko menm tèmine, epi m santi yon pouse pou m vini, pou m sòti. Sa m ye la? E sa w wè t rive w lan, se paske w te fèb ki fè l rive w. Lè w kwaze ansanm avèk yon malfetè, ou pa menm bezwen pral resite vèsè. Ou ka konn tout Bib la nan tèt ou, malfektè a l ap manje w, e si w pa, si Bib lan ta nan men w, l ap pran Bib lan, l ap manje l tou. Li pral ansanm avèk li. Sa vle di se pa vèsè a k ap fè w gen pouvwa sou Satan, men se sa w ye a, se jan w viv la. Oke frè m, m ta swete ke ou mete Bondye an valè nan lavi w ok, pa inyore prezans Bondye ki nan lavi w ok frè m, m swete ke e ou kontinye kenbe, ou kontinye la e mwen menm m ap toujou la pou ou a chak fwa w bezwen yon konsèy sèvitè w lan prè pou l ede w ok frè m. Pa gen fado ke Jezi pa ka pote. Èske w vle aksepte Jezi? Èske w vle geri? On semèn m rete pou m viv la. Jodi wè m deyò a la. Soti m soti m di bon m fon gade deyò paske m nan dènye semèn mwen. Epi wè m pa ka. Demwazèl, Jezi ka sove w. Jezi ka sove w. Èske w vle konvèti? M pa gen pwoblèm non men fò m ap geri. E m depanse twòp kòb. W ap geri. M garanti w sa depi w kwè epi w ap geri. Ou wè tele a klè? Kèt! Mesye, dezyèm mitan prèske fini mesye. Semi final ap jwe la mesye pou m pa ka gade match sa. Hein? Ay! Nan ki pozisyon pou mete pou met bagay sa pou m fè mesye? Gen yon kanal plis wi pou m fè pou m fè yo vin enstale la pou mwen mesye. Hein? Sa papa m ap fè nan bagay sa la? Dat match gentan fini. Princesse la? Kòman w ye sè Dye? Ebyen nou la wi, gras a Dye. Kòman w ye menm? Nou pa pi mal non avèk Jezi, kòman sa ye? Ebyen, n ap lite. M kontan wè w wi, malgre ou te rele m wi, men m pa t panse se jodi w t ap fè. M te bezwen w trè ijan wi, e sa k fè m vin kote w la wi. E malgre m wè tan on ti jan vrèman Wi, wè, wi, m oblije vini paske m bezwen w ijan. Monchè sèvitè, m santi m kontan wi, paske ou moute moral mwen, m pa t wè lòt opsyon ke fè bak, men e m dakò ak sa w di m yo, e m ba w garanti m prè kounye a la pou m fè tout sa m dwe fè pou m kapab devni yon vrè kretyen. Monchè sèvitè pa janm di bagay sa ankò tande, fè bak la. Ou pa gen pou fè bak se avanse pi devan ok. Dakò, dakò. E fò nou fè plis efò pou nou kapab wè pi souvan wi. Ok sèvitè? Dakò m espere Bondye kontinye pwoteje w, kontinye beni w. Dakò sòlda? Dakò, dakò. Ok. Èske w pa ka fè yon ti kanpe? Èske w kwè vre ke Bondye ka geri? Wi. Èske w dakò pou konvèti? Wi, wi, wi. Wi, m dakò. Wi, m dakò fè sa. Wi. Depi w kwè Bondye ka geri, se lè se Bondye ka geri. Demwazèl la pa gen pou pran rezon. m deklare kounye a nan non de Jezi tout travay, tout espri k ap fè mal ki ap swiv li, tout espri k ap fè mal ki blame l, ki anvi peye li, pou kote li pase, li pa pou li pase kay bòkò, li fè mezi tout de kote. Mezi de fè pa tire, li sonde dwè la, yo ba li pisans sèvite, n ap deklare nan non de Jezi. Espri vant fè mal, nou chase w kounye a o non de Jezi Kri. Espri vant fè mal, nou chase w kounye a. Espri vant fè mal, nou chase w kounye a. Ou menm k ap nouri pitit Bondye a. Ou menm k ap nouri pitit Bondye a, nou chase w kounye a. Ou konnen etanke sekretè, m pa ka annik deplase nan legliz la san m pa vin di w sa. E m gen pou m sòti nan semèn k ap vini yo la. E m oblije vin di w sa pou w ka chèche yon sekretè pou met legliz la. Ou konnen gen anpil bagay ki gen, ki te gen pou fèt, se mwen menm ki te konn fè yo. Kounye a la m oblije vin di w sa pou w ka chèche yon sekretè. Bon, se enpòtan, etanke yon sekretè, m konnen se pa yon jwèt afè ke sa ye. E mwen byen kontan paske ou fè nou pa de sa. E kounye a nou pral rankontre ansanm avèk rès manm yo, wi, pou nou kapab jere dosye sa. Men m byen kontan di fè ke ou fè nou pa de sa. Ebyen ok pastè, pa gen pwoblèm. Etan done m wè tan vrèman mare, e se yon sakrifis ke ou fè, m kontan vizit lan, e menm ke ou di ou pa p rete, e nou pral mete w deyò, e m tou pou ale, pa vre? Ebyen pa gen pwoblèm non pastè. M kontan wi. Dakò. Anfòm. Papa, mwen t ap vire antèn nan. Dat match fini? Konbyen match la fini? 2 a 0 wi. Bon bagay, pa gen pwoblèm, ann ale mezanmi, ann ale. Ah ah, match fini. Tèt chaje. O non de Jezi Kri de Nazarèt, m chase w kounye a menm. M chase w, m chase w, m chase w, m chase w, deplase, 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 o non de Jezi Kri, o non de Jezi Kri, o non de Jezi Kri, m gen manda, m arete w, m arete w kounye a, m arete w kounye a, m deklare, soti, o non de Jezi Kri, soti, o non de Jezi Kri, soti, o non de Jezi Kri de Nazarèt, e m deklare libète, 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 libète. Libète nan lespri, libète nan kò, libète nan vant, libète nan nanm, libète nan panse. E vant mòde, o non de Jezi, m chase w kounye a, m chase w, m chase w. O non de Jezi, soti! O non de Jezi de Nazarèt. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Ebyen sèvant, depi w kwè, depi w kwè, ebyen w ap wè laglwa Bondye. Mwen menm mwen responsab pou m lapriyè pou ou, nou prale, epi m ap mennen w legliz la, ou kapab al jwenn pastè, epi pou m kapab fè kontinite priyè a pou ou, se pou w geri, ou menm pou w kapab rete nan pye Bondye. Paske Bondye pa gen sa l pa fè. E tout sa ènmi an di, mwen menm m di l manti. Ou pa bezwen kwè w ap mouri. Ou tande? Ou pa bezwen kwè w ap mouri paske Bondye, ou menm se li k Bondye, se li k ka fè tout bagay. E l te geri fanm pèt de san an, li te delivre Danyèl nan fòs lyon an, ebyen l ka delivre w anba vant fè mal la. Ann ale. Wi, mwen kwè sa. Bonsoir cher monsieur. Bonsoir chère madame. Poukisa w chita ap pede gade m konsa? Men pa eseye antrave m chérie paske ou just pase ou wè m nan telefòn mwen kounye a w di m tap gade w. An pasan ou konnen w vrèman atire m?